Depi aprè Baky fin soti premye mizik nan album ki li pral soti le 15, le 12 septanm lan. E mizik sa fè anpil pale, anpil nan lari a. Ke gon seri de fanatik ki fè konprann ke se kopye Baky kopye mizik la. An reyalite guys, nan mond lan aktyèlman la, mizik afriken yo, tandans afriken an, afrikèn nan vrèman an vòg. Anpil atis ameriken ap mete tandans, ap mete kilti afrikèn nan nan tout kreyasyon ke y ap fè. Ou wè sa m vle di w la, paske nan moman an la, mond lan vrèman, m kapab di, nan moman an la, tandans afrikèn nan, se li menm k ap mennen. Donk, Baky menm bezwen vin ak yon nouvote nan HMI la. Mwen, m respekte efò Baky. Men sa kote, sa ki ba fanatik yo pwoblèm, se ke Baky fin deklare yon gè, li menm li vini, se chante l vin chante, epi anplis, li vin ak yon tandans, e fanatik yo pa t ap tann sa nan men Baky, ou wè sa m di w la. Donk, e se sa ki gen anpil pale nan lari a, e plis, yo menm vin ak prèv ke tip videyo a se kopye Baky kopye l. Donk, m pral ban nou gade videyo ke yo fè referans avè l la, guys. Ann pouswiv. Atis sa ke n ap gade la, misye koni kòm, li gen premye mizik misye ki fè hit, ki se On My Bed. Misye koni kòm aktè tou. Misye jwe nan Power, sezon 1, 2, 3, 4, je crois. M kwè misye mouri nan twazyèm ou katriyèm sezon an. E misye se yon bèl aktè, an menm tan se yon bèl atis. Kounye a guys, ann nou tande verse pa Baky. Pou mwen menm guys, m kapab di atis la fè yon bèl update. Ou konnen, misye nan moman la se Wendyy ki kenbe mache mizikal la nan tout tandans nèt. Donk, e Baky, si misye bezwen fè pwa, fò l vin ak nouvo stil tou, videyo, tou sa, fò videyo gen pwa, paske Wendyy ap pwodui nan lòt level la. Donk, e Wendyy, bon, Wendyy tou dabò, Wendyy rete Wendyy. Men Baky tou, Baky ap chèche yon bagay, ou wè sa m vle di w la. Donk, e pou mwen, pou mizik la, m pa pa kòmante di se plajya. Donk, m pa konn bagay konsa, se Baky sèlman ki ka reponn bagay sa. Sof ke moun yo gen dwa toujou panse se kopye, donk bouch moun yo se sa. Donk mwen, m pa bay rantre nan kote sa, paske la pa plas mwen. Se Baky sèlman pou ki ta di si se kopye l kopye. Donk guys, mwen fanatik Baky yo, m kapab gen dwa jis di nou sipòte atis nou, men menm lè nou yon ti jan desi vrèman, paske menm mwen m t ap tann yon rap, paske Baky leve gè a, m te vle Baky kontinye sou menm tandans lan. Epi tou Baky di l pa pèdi batay. Epi bon, kòm nou konnen Wendyy, li bati karyè li se nan bif. Donk, Wendyy konn bagay, e tèren an, anviwònman Wendyy sa ye, ou wè sa m vle di w la. Wendyy konn sa byen. E Wendyy menm di w, li konnen plan batay la, li konnen tout sa l ap fè. E Wendyy, franchman, mesye, Wendyy pwouve sa l ye a deja. Yon king rete king, rete king. Baky popilè, n ap tann yon batay nan men w. Gen anpil moun ki di se zen, men non, se atis ou ye, donk ap toujou gen konkirans. Nou renmen konkirans lan, se sa k pral mete dife nan game nan. E se konsa n ap renmen l. Donk guys, m ap mande nou pou n al sipòte atis pa nou, epi n ap tann albòm nan nan men Baky le 12 septanm. Se pou n al sipòte albòm nan, guys. Mèsi guys dèske nou gade videyo a epi nou like. M ap mande nou pou nou pataje videyo a konsa ke n ap kapab sipòte m. Epi, peace. Que Dieu vous bénisse. Epi n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.